Mezanmi, ban m chèche nimewo nèg la la. Nèg la di m konsa, l ap vin ansanm avèk mesye yo. Bon, mesye yo gen konbyen jou anba rak la la. Kounye a li, m voye l al chèche yo pou mwen. Nèg sa tèlman yon moun tèt cho l ye, m pa kwè nan li menm, m pa kwè si l ap mennen moun yo pou mwen non mezanmi. Bon, kisa pou m fè la? Men nimewo a te sou telefòn nan, m ap chèche l, m pa wè l. Bon mezanmi gad on kòz, ban m gade m wè si m te ka rele li. Bon, m pa konnen men m pa wè nimewo a men se tann pou m tann, pouki mwen m pa wè yo, telefòn nan nan men m. Men gade, m pase tout sa yo la men m pa wè li. Bon, anmen. M ap tann toujou pouki talè a l te rele m, li te di m l ap vini. M ap tann pou m wè, m pa ka fè anyen. Chita la, chita la. Vini, vini, vini. Yo genlè grangou. Mezanmi vini avè. Ou pa fè manje pou yo? Oh, bon, bon, kan parèt manje, yo gentan mwen menm m pa konn mande yo kijan yo ye menm avèk kijan yo pa ye. Ah, men yo genlè pran 3 semèn la pa manje anyen, non. Gade, an m konnen yon bagay pou m al chèche pou m ba yo kounya, mezanmi, gade. Ba salami. E salami sa m pale yo menm. M pale manje pou manje pran salami. Gen moun bay pou sa yo, kite bagay sa non. Salami manje pran salami. Mwen fè sa pou ou. Se kontan, se kontan, m pa gen pikapwa. Non, pa gen, ou konnen, ah, ou konn tande pale de pikapwa, ou konn sa pikapwa ye la? M kontan anpil, m pral manje pikapwa. Oh, ah, non, lè fini m pral achte pikapwa la pou nou, ou konnen m t ap espere nou, kouwè yo konn di a. Pouki m potko wè nou, fò m al chèche bagay pou nou manje, m ap mete la. Men pou bouyi te gaz ba yo anvan. Wi, m ap ba yo bagay pou yo manje. Ba yo anvan, si yo ba yo anvan sa, vant li antre nan do l wi. Gade, e nenpòt 3 mwa yo fè nan bra pase mizè moun sa yo. Sa se bon, sa se bon pou n plen pran mwen, li bon pou gaz. Oh! Bon mezanmi nou poko, nou pap lave men nou. Fò nou lave men nou. Ey, gade, gon maladi ki rele konobilou isit. Se pou mare bèk a ou. Si ou pa mare bèk a ou, mwen nou ap pale. Wè, men sou mato avè nou. E paske chèf yo, e paske chèf yo pa, yo rekonèt mwen, wi. Gon maladi isit ki rele konobilou. Konobilou a fò gen dyòl ou mare a, wi. Yo pat konnen, kote bagay nou mete nan bouch nou menm? Gade nou, gade eta moun w ap pale kon fò manje. Fò w lave men w anvan, paske konobilou a touye anpil moun. Ba yo, ba yo, ba yo, ba yo, ba yo. Tan m ap ba yo, y a esplike m kijan sa te ye. Y ap esplike m. Non, men mwen, m ap bay, m ap bay moun nan pa m. An men ban m ba w ti kal ou menm. M grangou, m grangou. Men w pa manje ti kal? M grangou, non, w ap ba m youn, w ap ba m youn. Ou sanble w pa fasil, non. M grangou. Mezanmi. Kounya, non ou menm ou konnen dèyè, ou pa grangou, ou pa bezwen pè. Non, men si m te jwenn, m ta goute tou. Ou ta goute tou, mezanmi, ah, mezanmi, sa pa bon. Mwen chèche, w sot chèche pou mwen, timoun yo grangou pou mwen, li ta goute. Mwen menm ki pote yo a vin la, mwen mizè m pase avè moun sa yo nan raje a. Nèg sa pa konn moute moto. Li pran pye li foure nan chèn moto a. Kounya misye fè m tonbe atè. Se pa m ba nenpòt 4 tak. Epi m mande l eskiz tou, m bat li wi. Bon, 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 monchè, m pa nan bagay sa. Mwen voye w al chèche yon timoun pou mwen kounya timoun nan tou grangou anba la. Lè di sipòte mwen jèn nan, kounya la nou menm nou pa tande. Gade, gon bwè ki fè m bat li fè m. Li ou gen moun la ou atann mwen ou sa w fè. Nou, yo bat nou. Rete. Yo bat nou. An men kounya la nou konnen nou sot pase mizè anba rak la. Lè nou vin isit la, nou wè mwen menm ki la, se pa byen m byen non. M konnen nou de twa jou nou pral mande pou n bat mwen. Depi nou vin isit la, m ap esplike nou prensip ki genyen an. Ok, m konnen e konsa nou ye. Lè nou fèk vini, nou dou. Depi w wè nou kòmanse gen yon mwa, de mwa, dya nou deplwaye. Ou tande? Nou de, ti pen sa te nan men w toujou ou menm? Sa e trip ou kòde, ou te pase twòp tan anba rak la. Mwen menm a nèg la, mwen menm a nèg la ki pote nou la, e vale nou vale men an. Mezanmi, non nèg sa li menm menm, li rann mwen yon sèvis, li pote nou, li pat sipoze pran pen pou l te manje, l pa bezwen yon nèg mal mezanmi. E touche, l touche. Li touche, li touche. Li rale pen an pou yon kòk li. Kite m fin pale nou, nou maledve twòp. Isit la, pa gen afè derespekte granmoun. M wè nou vin la, nou gentan pran nèg la ansanm avèk grap. Pa gen derespekte granmoun e konnen nou pa konn sa k Sendomeng nan. Nou sot nan lari san nesesite, polis ap pran nou, li pral fèmen nou. Nou pap janm sot deyò ankò, yo pral tire nou. Lè nou ta resi soti a, Ayiti yo pral voye nou. Ou konprann? Nou, depi nou ta fè dezòd, al goumen ansanm avèk timoun nan lari. Sitou pou ou menm. Al goumen ansanm avèk timoun nan lari. Yvon ap batay wi. Yvon ap batay? Nou pat batay anba raje a? Yvon nou chè yon kout pwen, e sa k fè nou pat. Ah, m konnen lè. pitit ou menm ke w wè l dezòd la, si se pou defann li, l ap chèche defann li wi. E ou menm ki pran pòz egare w. Pandan w rele egare a, ou genlè konn egare w ye tout bon. Pran pòz egare w, Yvon gen nanm pase w. Men lè w vin la, Yvon pral soti nan lari ansanm avè nou. Lè nou vin la, e pa chita n ap chita toutan non. Isit Sendomeng pa gen chita non. Depi nou gentan rive la, lòt semèn nan se chache mete kò nou deyò nan lari pou nou al travay wi. M pa pral chita la pou m okipe nou non. Lavi Kongo. Ah, ou poko rive w di lavi Kongo, an men ban m mete nou deyò. Kounye a nou rive la m ap esplike nou kijan lavi a ye. Men madanm gade kon gade. Ah kouzin mwen gade e pa de kounye a nou rive lakay ou kounye a ou gentan mete nou deyò. Non, nou konn isit la pa gen pa bagay benyen deyò jan nou te konn benyen Ayiti a non, tout bagay anndan kay nèt. M sèlman m pral pran dlo a pou nou pou ki dlo k te anlè a fini, m pral pran dlo pou nou pou nou benyen. Demen si Dye vle nou gon lòt matant nou, m pral moutre nou li pou nou e pa sèl mwen menm nou gen isi si nou ta gon pwoblèm pou nou konn kibò pou nou ale. Pa gen ravin pou nou ale? Non, tout bagay anndan, talè m ap m pral mennen w nan benyen.